moun YouTube yo chwazi pa patisipe nan BBJ entènasyonal. E pou nèg k ap di m o wi, pwoblèm yo gen avè m se y ap pale de phtk, de nèg ki o pouvwa, m pa janm pale mal de opozisyon. M ap di nou m pa rekonèt. Si gen yon opozisyon ann Ayiti, m pa vrèman konnen l. Paske mwen menm m te fè videyo pou nou deja, m te di nou tout nèg nou wè k nan opozisyon se phtk makiye yo ye. M pa konn kisa w ap di m, kisa, de ki opozisyon w ap pale m. M pa ka, m pa ka batay kont yon sistèm kounye a w menm ou vle pou m ap batay kont yon grenn moun. Joseph Robert mèsi anpil zanmi m. Èske w konprann? M pa ka pale kont yon sistèm ki byen moute pou fè pitit ou vin pi pòv demen, epi ou menm w ap pale m de grenn bagay, w ap pale m de opozisyon. E kiyès ki opozisyon, kiyès ki opouvwa, e yo tout ki konpoze sistèm nan, epi yo tout se phtk degize yo ye, Jean Marcel César. M vrèman pa konprann kòman yon nèg fè ap di m o wi m toujou ap pale. Kit m ap pale de phtk, e toujou de opozisyon m ap pale wi, paske yo tout te ansanm, yo t ap travay ansanm, se menm yo menm nan. Sa pou enterè politik pa l, pou tèt ti bagay, gen dwa retire kò l, fon ti demaske kò l, l al kache yon kote pou l pran pouvwa. Apre sa pou l pran, pou lè l pran pouvwa, l pral resèvi menm a jounalis yo ankò. Li pral tcheke menm Radyo Vizyon 2000, li pral tcheke menm Karayib, li pral tcheke menm Kiskeya, li pral tcheke menm lòt radyo, li pral tcheke tout jounalis kowonpi ki gen nan peyi yo, e li p ap vle yo pale l mal, e menm bagay la li pral fè. E poutèt sa n mande yon lòt sistèm. Men nan pou sa Monferrier tonbe a, ann al nan Monferrier. E Mesye Monferrier Dorval, gran jounalis, e gran avoka, m di jounalis, gran avoka, gran pwofesè tou, ke anpil moun renmen nan peyi Dayiti, medam, mesye, e tout nèg ki fè dwa nan kapital la, anpil nan yo di w ke se pwofesè yo, e se nèg ki fò tout bon vre. E misye nonmen tèt li menm kòm medsen dwa konstitisyonèl. Sètadi yon nèg ki di w li se medsen, konnen metye sa w toujou sot ak doktora w ladan. Yon nèg ki di w li se medsen nan dwa konstitisyonèl Valery Jean, sè ke m p ap ba w manti, li ale di dwa konstitisyonèl la, li metrize l, paramèt yo, l konnen l byen. E misye, gen nèg m ap pale avè yo nan dwa a, nèg yo menm di ke misye se kòmsi se yon chirijyen an dwa konstitisyonèl. Hein? Tèlman misye bon. Semèn ki sot pase la, nou te wè m te voye yon pinga bay mèt Monferrier Dorval kòm bâtonnier de l'ordre des avocats nan lakou Pòtoprens. M te voye yon pinga bay misye. M te di misye, atansyon! Mwen Mèt Osner Fevry, fò w rele Mèt Mezonnèv k ap defann timoun Fèmat yo 15 boule, kote Mèt Osner Fevry plen lajan nan men l, l ap konwonp paran yo, l ap fè lòt paran al pale a paran pou l di e malere w te ye, men w jwenn 1 milyon de goud, ou pa ka bay bagay sa yo vag. Mèt Mezonnèv kanpe l ap defann ti mesye dam yo ki te boule nan òfelina a. M di, e nou konnen Mèt Osner Fevry se phtk, se konseye Jovenel, se konseye Palè Nasyonal. Mwen di, atansyon, Mèt Monferrier Dorval, pou tranp ou, pa okipe Mèt Osner Fevry k ap vin rele Mèt Mezonnèv devan w, ou konprann, k ap vin di w ke Mèt Mezonnèv al fè sitting devan kabinè avoka li. M di, lè w se Lòt dyaman anpil respè teknisyen m pa wè reklam lòt dyaman pwen kòm nap pase nan ekran non papa lòt dyaman peye reklam ni wi zanmi m m di lò ke ou se chèf tout grenn avoka fò aranje w pou odsi de la mele m di fò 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 odsi de la mele fò pa antre nan ti nan ti bagay patizan. Pase nou konn nèg sa yo, lè w batonye, ou se yon gwo kokennchenn chèf anndan larepiblik. Si gen 2 moun nan larepiblik ki te sou pi gwo strès, youn rele Jovenel Moïse, dezyèm nan rele Monferrier Dorval. Monferrier Dorval gen dwa pa pale avè nou. Men, lè n fin fè ankèt nou, nou jwenn se te grenn nèg ki sou plis strès pandan m ap pale avè w la a, tèlman misye resevwa presyon nan men vwayou nan peyi Dayiti, nèg ki nan pouvwa, moun ki nan entènasyonal. Paske c'est un gars important. Mèt Monferrier Dorval, nan moman la a, li te plis enpòtan ke nenpòt kèl pati politik nan peyi Dayiti. Paske yo konnen yo ka achte nenpòt kèl pati politik nan peyi Dayiti, yo ba yo kòb pou fè X, pou fè Y pou yo. Men yo pa ka achte yon grenn sitwayen ki chwazi gen konviksyon oubyen ki chwazi vin viv pou peyi kounye a l pa vle viv pou tèt l ankò, paske tout sa pou l te fè yo etidye, gen ti mwayen, abite nan bèl kay, vwayaje, li wè l fè yo deja. Ebyen, le bâtonnier de l'ordre des avocats, misye te plis enpòtan nan zye entènasyonal la avèk nan zye pouvwa a nan moman sa yo k vin pase la a. Paske gon enterè ke lentènasyonal manifeste nan kesyon refòm konstitisyonèl la, yo tyen aske se yon prezidan kowonpi, yon prezidan k pa popilè, yon prezidan k vann nanm ni ak blan, ebyen se li pou yo itilize pou yo fè refòm konstitisyonèl la k ap pèmèt tout 4 pat entènasyonal la anndan konstitisyon an. Paske cette affaire de constitution nan peyi Dayiti, finalman, le pèp ayisyen wè tout bon vre se konstitisyon an ki bay pwoblèm nan peyi a, ebyen yo di yaf yo vle fè l, men pou yo fè l san blan. Ebyen, Mèt Dorval Monferrier, medam, mesye, Sè dènye tan, te kanpe presyon l ap pran ni nan men entènasyonal nan plizyè rankont. Misye gen dwa pa di moun sa. Gen de nèg depi y ap mouri bèbè, yo p ap denonse, yo p ap pale. Menm si finalman, lè misye ap pran twòp presyon, li te oblije tcheke pou l fè kèk ti entèvyou. Pa panse se mèt, pa panse se jounalis k al tcheke Monferrier Dorval pou pale non. Se Monferrier Dorval wi k tcheke jounalis pou l wè si l a fon ti pale ya tande vwa l. Paske l pale twòp anba tab. E misye te sou presyon, e gwo presyon, pa pouvwa e pa entènasyonal. Pa rive pyès prezidan k ap vin blablabla. Pa rive w. Monferrier Dorval patisipe nan plizyè reyinyon sè dènye jou. Pami reyinyon mèt Monferrier Dorval patisipe, Monferrier Dorval dayè se pa yon nèg ki vrèman gen tan pou dòmi. Tèlman sè dènye tan misye patisipe nan reyinyon. Dènye moun ke Monferrier Dorval patisipe nan reyinyon avè l, se dam nou toujou ap denonse la k rele tèt li. Mwen konnen non li, Hélène Lalime. Ke m te di nou al gade pakou diplomatik manzè, pakou misyon misyon entènasyonal li, n ap wè 99 pousan e nan peyi blak yo voye l. Ay se yon grenn yo antrene pou peyi blak menm. Toujou di nou sa, Morvan John Colem resevwa gwo presyon deja patou, menm nan entènasyonal, kontakte pou pa pale yon seri de dosye. Men m toujou di nèg sa, wè Ayiti a, le jou ou wè ke m pa ka touche yon moun, m ap tou bay vag paske mwen m p ap ka rete pou m ap fèmen bouch mwen pou grenn nèg oubyen pou grenn enterè, bagay fanmi oubyen mwen menm, bagay. Sa m pa, sa pa gen blag nan sa. Se poutèt sa tonton, kit ou fache, kit ou pa fache, kit mete m sou gran ekran, kit mete m sou ti ekran, kit gade kwaze bra, entèprete, I'm so sorry for you, pawòl la m pa ka pa pale l, paske l rele Ayiti. Ah sa m pa gen blag nan sa. Si n ap touye m nou mèt touye m, m p ap mouri tankou Monferrier Dorval. M ap vin la m pale aprè a m mèt soti nou fè sa pou n fè a. Paske mwen m pa nan blag ak moun ditou, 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 ditou. Sa a nan peyi Dayiti. Ay twòp tan nèg ap viv pi lane pi lane ou pa itil peyi a anyen. Ay ou viv ou viv 30 an ou viv 60 an ou viv 75 an menm lanmò a pa okipe w. Bon gen de lè lanmò a ka pi mal nan laj sa yo lè w ap mouri grangou. Konprann? Lè w ap mouri mal. Ann ale poutèt sa, men grèt sa pou nou, gad sou gran ekran. Tout tan nou ka gad sou gran ekran, I'm so sorry for pou nou. Entèprete, met entèprèt nou la, pa met entèprèt nou la. M sorry pou nou. Sa fè m mal pou nou. Paske peyi Dayiti pa nan zanma pèsonn. Mèt Monferrier Dorval, ke aktyèlman la ki nan mòg nan lakou peyi Dayiti, yo bezwen pou misye voye yon manm o nivo de KEP a. Paske gen yon mache prese la, gen presyon k ap bay nan entènasyonal la, Qu'il pleut qu'il tonne, eleksyon. Eleksyon bouyi vide, eleksyon pa planifye, eleksyon ki pa gen pyès direksyon, kèlkeswa jan sa ye a, fè eleksyon, nou menm nan entènasyonal la n ap beni n, epi n p ap kanpe dèyè pyès lòt moun k ap mande refè eleksyon. Se sa l ye la. Ban moun nou vle, sa nou vle, se pou gen paleman, se pou gon prezidan ki eli demokratik, kèlkeswa jan demokratik la ye a, kèlkeswa Rony Celestin a pil galil li yo, avèk nan Plato Santral, bay tout militè yo zam, bay tout militè yo machin nèf, hein, bwote eleksyon nan men moun, mete chèf CIMO li lòt bò, IDMO li lòt bò a, mete delege depatemantal li, mete direktè depatemantal lapolis li, epi pou ap vin di ke eleksyon, kèlkeswa jan l ye a, fè l. Li mèt te sou san manman m, li mèt te sou san papa m, fè eleksyon. E sa yo vle. Ebyen nan tout reyinyon chèf bawo a patisipe, bawo Pòtoprens lan, ebyen misye di negatif, li menm li se yon medsen nan dwa konstitisyonèl, li konn sa sa rele manyen yon konstitisyon, pot amandman, pote refòm, li konn sa sa vle di. Se yon bagay sosyete li ye, li pa afè de twa ti grenn nèg. Misye kanpe danbeng, misye pa vle non l rete nan listwa kòm yon malfetè, kòm yon nèg ki trayi avni pitit pitit li. Misye chwazi kanpe danbeng tout reyinyon yo, li di l men li pap foure men l ladan. Yo mande misye manb pou l bay la, pou KEP sa la, pou y al fè eleksyon. Menm jan avèk nèg vodou yo ki chwazi yon ansyen vòlè, yon ansyen nèg yo revoke nan tèt tout pakè l pase. Yo revoke l nan pakè de Pòtoprens pou vòlè, en, nan administrasyon an. Yo revoke l nan pakè Gonayiv pou vòlè ankò, nan pran prizonye, pral labank al pran lajan ba li. Yo voye l la kounye a, yo mete l pou l vin nan KEP a. E m pase vwa l la deja, lè l ap di la amerikèn tyen aske se li k pou prezidan KEP a. Ansyen komisè, ansyen komisè gouvèneman de Gonayiv la. M te di l la deja pou nou, m pase voice li, m mete l dou, nou te wè la koulèv la t ap danse. 7000 moun sou Facebook, mwen salye nou, 4700 sou YouTube, mwen salye nou. Nou konprann? M salye nou. Mèsi dèske nou fè chwa sa. Ebyen, medam, mesye, la rencontre de notre bâtonnier de l'ordre des avocats, Mèt Monferrier Dorval avèk Madam Hélène Lalime, se pa t yon rankont ki te soti byen ditou. Monferrier Dorval refize tou. Monferrier Dorval, sè dènye tan, Jovenel Moïse an pèsòn rele Monferrier Dorval a maintes reprises. Kout fil sou kout fil. Avè w, pa avè w, CEP ap moute, epi refòm konstitisyonèl la ap fèt. Fin manti, Morvan John Colem, Jovenel Moïse. Gon seri de souflotchou anndan palè nasyonal. Gen ki sot Okap, gen ki sot nan Nò, ki di prezidan pou peyi sa mache gon seri de nèg ki sipoze egzekite sou plas piblik. Yo aplodi lè diktati Jean-Claude Duvalier e papa l, Papa Doc. Men kòman nèg yo ye nan palè nasyonal. E se la tou, lè m di nou, genyen konseye prezidansyèl oprè de gang. Nou pa janm kwè sa m ap di nou an. Se sa l ye. Gon seri de nèg ki konseye Jovenel Moïse oprè de gang. E m ap tou anonse nou, gen yon gwo gang nan Jenèf ki abite anlè kote k rele Gèdè, lè w fin pase Peleren, lè w fin pase Peleren, ou pase devan kay prezidan, ou moute anwo a. Gon gwo manb nan Jenèf. Ke nou menm la, nou tande gang yo anba lavil. Nou panse e la yo rete? M gen enpresyon nou panse lè nèg yo gang tankou yo okipe Lasalin oubyen yo okipe Dèlma 2 oubyen yo okipe anba, nou dwe panse tout nèt se anba yo rete. Gen de, enben nèg la egare. Nèg la konnen li gen dwa ap dòmi epi yo gen dwa pase anlè avèk bagay dwòn oubyen tèl bagay yo lage bagay sou yo. Nèg la egare li ye. Nèg yo desann vin travay. Vin travay vle di vin met prensip nan zòn nan, e vin kontwole zòn nan. Nèg la desann vin travay oubyen l pale pa telefòn, men prensip, met prensip, plase ajanten, ti jwè li k pou travay pou li. Men, gwo gang yo pa dòmi anba a. Gwo gang tout bon vre yo, yo gen kay yo nan Dèlma, yo gen kay yo Petyonvil, yo gen kay yo nan ofisyèl, epi ou gen dwa, yo gen dwa makiye. Yo vin nan restoran a nèg ofisyèl epi yo moute kay nèg ofisyèl la y al dòmi. E kòman al ye? Fò nou konn sa yo, si m pa vin di nou, kòman n ap fè konnen? Gon gwo gang nan Jenèf, chak aprè midi, li pase devan kay prezidan l al lakay li anlè a. kote sa rele Gèd, Gèd ki bagay sa, Gèdè, zòn sa. Nou de moun ki ret nan zòn Pèleren anlè nan mòn yo, n ap konn ki bò, n ap konn ki bò m di a. E menm aprè Monferrier fin mouri lakay li a, se wout sa yo pran yo moute anlè a. Gang G9 sa, ou konnen, w ap sezi, w ap sezi la. Ou pral, ou tande Morvan John Colem di kote w rete. Èske w konprann? Ou tande Morvan John Colem di kote w rete. M konnen ou sezi la. Ebyen, medam, mesye, Mèt Monferrier Dorval, kout fil sou kout fil, yo menase l, yo di l ke kit san ou, kit avè w, KEP a ap moute, eleksyon ap fèt e refòm konstitisyonèl la ap fèt. Mèt Letan, Jacques Lethan, se prezidan federasyon dè bawo. Prezidan federasyon dè bawo, se Jacques Lethan. Bon zanmi Jovenel Moïse, konseye Jovenel Moïse. Ki Jacques Lethan vle refòm konstitisyonèl la, an menm tan tou, li vle pou bawo a voye reprezantan l o nivo KEP a. Men medam, mesye, le bâtonnier de l'ordre des avocats de Port-au-Prince, misye pa asepte. Tout lòt bawo yo, tout asepte. Men, e kòmsi m ta di w yon ekip foutbòl, prezidan ekip la, antrenè l, ki se Jacques Lethan, ki se prezidan federasyon dè bawo, sètadi ki chèf tout avoka nan larepiblik, epi kapitèn ekip la, tout bon vre, li rele mesye Monferrier Dorval, ki se batonye de l'ordre des avocats, sètadi nan lakou Pòtoprens. Depi Pòtoprens pa bay avi l, tout ti restavèk batonye nan depateman yo k dakò a, poko gen lejitimite pou al reprezante nan KEP a. Jacques Lethan, prezidan federasyon dè bawo, konseye Jovenel Moïse, zanmi Ti Jojo, tout nèg sa yo asepte pou mete reprezantan yo o nivo de KEP a. Men le capitaine de l'équipe ki se Maître Monferrier Dorval, misye refize kategorikman li menm pou l voye grenn jwè, pou l asepte pou bawo a voye moun o nivo de KEP a. Men presyon, men kot presyon yo ye. Se kòmsi prezidan ekip asepte epi kapitèn di negatif, mwen m ta pito pèdi brasa m nan olye ke pou m al voye ekip mwen an, pou ekip mwen an avèk yon seri de ti jwè tèt anba pou ap vin alinye devan gwo Real Madrid. Où que vous soyez. Mennaj mwen di m trip l ap ban mwen tay li pou grave kòb mwen ka tout pou li. Gon reyinyon vandredi swa medam mesye, Mèt Monferrier Dorval patisipe nan reyinyon sa. Ke gen de ti detay nou poko fin genyen, e sa k fè n poko ba w ni lye, ni kiyès ki te nan reyinyon an. Men nou poko fin gen ti detay sou li. Yn fwa ke nou fin gen ti detay sou li, lè la nou pral di w men asasen, men moun, men moun, men moun. Mèt Monferrier Dorval te nan yon reyinyon. Ebyen Mèt Monferrier Dorval ke ki lakay li la aktyèlman anba kay la li te konn lwe l e aktyèlman la pa gen lokatè, Mèt Monferrier Dorval nan kay la poukont li, li ret anlè a. Mèt Monferrier Dorval vandredi swa sot nan reyinyon sa avèk gran fèzè yo nan kap gran malfetè yo nan kapital peyi a, misye debake, misye antre machin li, Lefèt misye pral fèmen baryè li, bèl kòl nwa li, bèl chemiz blan li sot nan reyinyon tou fatige. Èske se òm di nou k plis enpòtan? Ebyen mèdam mèsye, nèg yo asasinen misye epi yo fouye misye, yo pran bous misye epi nèg yo pran telefòn misye ki genyen pil apèl avèk yon seri de gran zouzout nan lakou Pòtoprens. Où que vous soyez, suivez Haïti. Klere klere, Star. Ou wè m gen tan lè nèg nan pale anpil nan fè bri. Nou wè m gen tan pou m pral bay repons. Travay pa m yo se sa w wè m ap fè la a. Gran, vin a dosye nèg nan la repiblik. E w ap wè premye kote w ap jwenn repons lan la a. Paske dcpj ap jwenn moun ki asasinen Mèt Dorval la, yo p ap ka mete l deyò. Si w pa la, si w pa sou BBJ entènasyonal, w ap janm jwenn jistis, tonton? Ki bò, ki non, non asasen? Èske Wespid Petyon mouri, men ni Nesly Antoine ap pwomennen paske l gen pouvwa dèyè l? Èske li ka jwenn jistis? Met Morvan John Colem prezidan pandan Morvan ap pale la, si w wè Wespid Petyon pa dèyè bawo. Bon, epi si w wè ke kamera devan kamera l pa di w wi, 25 mil dola wi, yo te remèt mwen pou m touye Rospide Pétion, men ni nan men 2 frè marasa yo wi, epi 2 frè marasa yo chita la y ap bougonnen paske yo pa t fin ba yo tout kòb la, epi kot 2 frè marasa yo, tou lè 2 yo asasinen yo, poukisa n ap bougonnen? Yo ba nou moso kòb toujou, nou fin fè yon zak, poze nou tann rès kòb la, ebyen nou chita ap bougonnen, lè 2 frè marasa ont été exécutés. Rapid! Koze sa yo map pale la nou menm e timoun nou ye e 4800 moun ki sou youtube sa avèk 7200 moun ki sou facebook sa e timoun nou ye nou menm nou pa konn sa map pale a se gwo gwo kokenn chenn dosye wi map met deyò la bagay e lanmò sèlman li ye bagay kote m ye la nèg te ka vin ak gwo galil kraze pòt la la vin vide m atè boule. Sa fè n panse m pa konprann dimansyon travay sa. M poko tèt pa m. Petèt sa m di moun pa di m trè gwo, m ap fè gwo travay. I know I'm doing a good job for la République. Ou wè si m te ka di l an fransè, for the Republic. M te ka di l konsa. Èske w konprann? Gen de lè nou wè m oblije ri. Gen de lè m ri. E pa fòt mwen. Medam, mesye, se pou la premyè fwa depi plis ke yon syèk ke yon batonye de lòd dè zavoka arive pèdi lavi l lèd konsa nan yon gran kapital, bon, menm si se kapital ki plis sal ki genyen nan rejyon an, men nan kapital ki plis peple nan Karayib la. Menm sou Jean-Claude Duvalier, menm sou Papa Doc, Pa t janm gon batonye de l'ordre des avocats, yon pèsonaj enpòtan nan zye mond lan konsa, ki ta rive egzekite konsa anndan lakay li. Medam, mesye, le pire, l'assassinat de ce monsieur a été préparé, a été planifié, hein, e aprè l dirije vè kote pou l al dirije. Batonye lòd dè zavoka rete bò kot kay prezidan de la repiblik la. Rete bò kot kay prezidan de la repiblik la. Jou sa yo asepte pa kite sekirite nan zòn nan. Son zòn ki chaje Simo, medam mesye. Simo. Vire tounen, lapolis ap moute desann paske gon prezidan de la repiblik ki rete la. Kit li nan nwit, kit li lajounen. E medam mesye, lè yo fin fè zak asasina, yo pa desann sou Petyonvil. Yo kase tèt moute, kote m di nou gang G9 la rete anlè a. Yo kase tèt tounen. Yo pa desann sou Petyonvil. Paske yo gen dwa panse ke lapolis pral bagay yo. Men gon enterè ki manifeste pou pa gen kamera nan zòn nan. Ki kòman pou fè pa gen kamera nan zòn kote prezidan de la repiblik abite? Sa k pi, medam, mesye, zak la pral fèt, zòn nan tou nwè. Pa gon ti elektrisite ki genyen nan zòn nan. Yo pran kouran e te gon pakèt tan la, depi ke Jovenel ap fè djòlè, direktè edh ap fè djòlè, kote yo bay kouran 24 sou 24 bò kot kay prezidan. Gon seri de gran toryan nan Plato Santral, gon seri de gran toryan Okap ki sot nan nò peyi a, gon seri de gran toryan ki di prezidan, ou pa wè m, ki ap di prezidan, ou pa wè, ou pa wè sa k fè Monferrier ret anfas ou konsa, se jeu de l'opposition wi l ap fè, ou pa wè sa k wè, sa k fè l ap fè konsa, se jeu Dimitri Vorbe wi l ap fè. Paske misye se se avoka Dimitri Vorbe nou konnen ki gen pwoblèm aktyèlman la avèk prezidan de la repiblik. Bon, lè m pa ka di avoka Dimitri Vob. Avoka Sogener. Sogener pa sèlman pou Dimitri Vob. Gon seri de gwo toriyan ki anndan palè nasyonal, ki se konseye prezidansyèl oprè dè gang, yo di prezidan ou pa wè mèt Dorval se nan tenten l ap pase moun e kolabore misye pa vle kolabore paske misye ap touche kòb nan men Sogener, se avoka Sogener li ye, se bloke l bezwen bloke w pou pa fè eleksyon. Moun YouTube yo m pa felisite nou non. On gwo travay konsa gade moun YouTube yo, on moun Facebook yo. Kilè map wè nou vin sipòtè BBJ? Klike sou link lan epi pou nou tou abòne pou nou sipòtè BBJ entènasyonal. On pil nèg ap ekri la ap di anmwey anmwey, ou pa anmwey ou make soutyen anlè a m pa wè. M pa wè youn ki make soutyen non. Jean Max ou pa make soutyen. Dam Taylor Robert ou pa make soutyen hein. Jean Bertrand ou pa make soutyen ou wè. M pa menm wè youn sou Facebook ki make soutyen non. Yvena Séraphin jamè kwè. Youn pa al sou link lan anba a pou yo vini gran sipòtè BBJ entènasyonal. Èske w konprann? Enben, e pa, ou konnen Ayisyen konsa. Nou pran woulib nou, degaje nou. Men nou menm n ap fè yon travay larepiblik, kit ou vle akonpanye nou, kit ou pa vle l, n ap batay nou menm a zong nou, a dwèt nou. Tout malveyan sa yo, èske se avni sa? Jan de vi sa, nou vle kite pou timoun yo. Tout nèg e tout nonm yo. Bravo Jean Marcel César k patisipe sou chèn YouTube lan. E n ap pwofite tan tou pou n salye 7333 moun yo ki sou Facebook la epi 4900 moun yo ki sou YouTube lan. An total nou salye 12300 moun k ap gade nou ansanm la. Se yon plezi. E dè santèn e dè milye de moun sou Radyo Tele Karamèl nan sid peyi a ki branche nou la. E an menm tan tou gen tout dè milye de moun nan sou Radyo Preferans nan Tigwav e dè milye de moun tou nan Radyo Lèziwa Entè nan lakou Grandans, spesyalman nan Lèziwa. E nou salye tout moun leve radyo leve kanpe nan Ench yo tou ki branche chou sa. E a 8 è boul ki pral tonbe sou Radyo Emansipasyon nan kapital peyi a Pòtoprens, 90.7 FM Stereo. Bravo Andy Pierre, respè pou nou. Enterè nèg yo pou w rete bò kote yon prezidan de la repiblik pou w di yon prezidan de la repiblik èske l pa gen zye, èske w pa wè se kanpe batonye Pòtoprens lan kanpe anfas paske l pa vle gen konsèy elektoral, li pa vle refòm konstitisyonèl fèt, epi l se avoka Sogener, ekspre l fè l bloke w paske w mete bòs li nan mawon. Men deklarasyon 2 konseye, men sa yo fè. Men erezman, pawòl sa yo, yo oblije pale BBJ entènasyonal la. Paske lenterè nèg palè nasyonal, nèg phtk te genyen, se sa k fè yo kraze palman an depi dezyèm semèn mwad janvye. Yo pa t vle pou te genyen 2 palemantè la nan paleman la ki pou te kanpe anfas yo nan aksyon malonèt ke yo te gen pou y al pran Valcourt Serge epi Paul Even Jérôme. Se sa m ap di nou mesye. Li pa fè nèg yo byen pou yo te wè te gon paleman ki egziste paske yo konn ki zak yo ta pral koze Maxime Guerrier e Evelyne Amboise. Èske w konprann? Sa fè plezi lè nou patisipe sou chèn YouTube mwen paske se la ki bòs nou e sa k fè tou nou ka pale pawòl sa yo tou anfas nèg yo paske pa tann radyo Pòtoprens pral pale yo pou ou e m salye yo tout paske yo tout anba live mwen la tou. Bravo e nèg kap ekri an ligne yo jounal an ligne yo m salye nou paske m wè nou anpil la m salye tou anpil nèg kap travay yon seri de gwo patwon koronpi nan peyi dayiti m wè nou la tou sou fo non sa fè m plezi e bravo anbasad yo m wè nou m wè nou mete nou nan gran ekran m wè nou mete m nan gran ekran fè moun ap tradwi pou nou epi nou ay bravo tou Nèg tankou konwonpi Reginald Boulos yo k pran plezi nan gade m. Sitou lè yo pran emisyon m voye bay nèg yo Morvan t ap pale mal. Nou pa wè misye al devan ULCC la. Nou pa wè sa pase kòm yn lèt a la pòs? Sa pase kòm yn lèt a la pòs. Lè te Latòti a nou te tande bri bobobobo. M te di nou Boulos ap rive nan ULCC, li gen dwa menm ofri direktè ULCC a bon dacha. Li gen dwa ba li bon dacha. Li gen dwa menm ofri l yon 3 machin, m ap bay madanm yon machin oubyen ti frè yon machin, kouzen yon machin. Epi sa ap pase comme une lettre à la poste. Des millions de goud ki prete yo, nou pa gen pou n remèt anyen. E sa m te di nou. E poutèt sa m di, lè nou boule, kiyès k ap prepare pou nou? Boule, boule makèt Boulos, eben kòb la l pral pran l nan ona l ap refè makèt li jan pou l fè l. Epi ou menm ou boule machin ti malere malerez yo, li boule nèt. Gran nèg pa konn pèdi kòb yo, paske yo gen kontak politik, yo gen tout kontak pou yo fè kòb yo jan pou yo fè l la. Se sa l ye. La radio BBJ Internationale. Où que vous soyez, suivez. M ap mande, m ap mande, e Core Group ki se asosyasyon anbasadè sa nan peyi Dayiti, asosyasyon politik sa nan peyi a, pati politik Core Group la, n ap mande yo fè retni. Refòm konstitisyonèl la se Ayisyen ki pou fè l. Etranje pa gen anyen pou l wè nan konstitisyon. Desalin pa t travay pou sa. Tousen Louvèti pa t travay pou sa. Kristòf pa t travay pou sa. Moun Okap yo, fyète kristofyèn nou an, al chèche l. Nou pèdi l. Paske nou voye twòp dilè dwòg, twòp ansyen komisè dwòg dilè. Nou aktyèlman la nou voye nan paleman an. Se pa posib. Moun Okap yo, nou pa ka vini pou n ap ranpe. Nou pa ka, depi w di edikasyon nan peyi yo, fò w wè Okap. Christophe te batay pou sa. Nou pa gen dwa fè moun bagay konsa. Nèg Pòtoprens yo, li lè l tan pou n leve kanpe. Fòk la repiblik fon, preferab ke la repiblik pwopoz, lè l ap derape, l derape byen. Fòk! Si w di w nan opozisyon, pa chita ap manje kòb pouvwa an kachèt. Kanpe nan lari a. Jèn fanm, jèn gason, kanpe nan lari a pou n bay phtk, pou n bay Jovenel Moïse yon leson ak tout entènasyonal la, paske n pa ka gon peyi, dyaspora pa ka desann ladan, lè dyaspora desann li mouri. Nèg k ap vin di w se ameriken, depi w desann Ayiti, plen fwa ke w gen paspò ameriken an, ou chire. Se pitit ameriken si l desann anba l mouri, y ap fè rechèch, y ap batay pou yo tounen ak kadav la. Menm si w gen paspò ameriken, ou tonbe Ayiti, ou tonbe nèt. Pa gen rechèch pou ou. Yo pa janm pran w kòm ameriken vre. Kanadyen an menm kout baton an, men bobo mouri anba l mouri l mouri nèt. Jil Sèj Sèj Jil jan misye rele jij la Joseph te kanadyen l mouri anba l mouri nèt. Pa gen pyès nèg ki mare, pa gen anyen. Epi asasinen asasinen tout. Morvan John Colem la ke entènasyonal kòmanse ap tcheke a la. L ap mouri, l mouri, l mouri nèt. E konsa l ye paske n se Ayisyen. Men fò n mete n batay 7 fevriye pou n bay Jovenel Moïse yon leson. Peyi a pa ka lòt jan l ye a la. Sinon nou tout ap fin peri. Pitit ou pral vyole. Yo pral vyole pitit gason w. Yo pral fè masisi avè l. Paske yo legalize l a deja nan peyi w. Lè m di legalize a, depi pa gen lwa pou sanksyone yon bagay, konnen l legal. Se sa. Se sa l ye. Enben, kite lanmò antre lakay ou, kite pitit ou y ap vyole l devan w, kite madanm ou y ap vyole l devan w, kite papa w y ap koupe tèt li devan w, e lè sa pou w konnen fò w fè larepiblik bloke, apre sa pou l rewoule ankò. Mesye, dam entènasyonal yo, m konnen n ap gade m la. Silvouplè, kite peyi a mache non. Desalin e pa rayi l te rayi nou non. E pa t rayi Desalin te rayi nou. Men l te vle ke pou chak moun ka viv an pè. Li pa fè gwo mal. Li pa fè gwo mal avè nou. Li pa t fè nou mal tout bon vre. Operasyon koupe tèt boule kay la, li te fèt. Men te gon lòt bagay wi, nou pa t gen moun ansent ki te mouri ladan. Nou pa t genyen doktè fransè oubyen doktè blan yo, yo pa t gen anyen. Se sof kriminèl ki t ap touye moun yo, se yo sèlman ki te patisipe, te pran nan masak la. Se sa l te ye. Men mesye, respekte moun! Yon mesaj mwen vin pote. Frè ak sè nou vin tonbe. Demen si Dye ve nan Kenosha mèdam mèsye se bagay ki pral bagay yo pral chofe chofe èske ap kontinye gen emit nou poko konnen èske ap toujou gen piyay nou poko konnen men sèl sa nou ka konfime w sè ke le prezidan ameriken Donald Trump le milyadè. Istorikman, se pi gwo milyadè Mezon Blanch la pa janm konnen. Ebyen, misye ap la nan Kenosha, nan vil sa k anndan Wisconsin. E nou konnen Wisconsin se yon gwo kokennchenn, yon state li ye nan lakou Lèzetazini Damerik, sitou nan zafè gran elektè. E lè Wisconsin deside nan eleksyon, sa pote yon diplis a moun k ap eli a. Èske se Donald Trump k ap ranpòte Wisconsin? Nou poko konnen. 3 novanm rezilta a. Èske se Joe Biden? Nou poko konnen. Se 3 novanm rezilta a. Men fò nou di w ke Wisconsin pa yon eta vrèman ki ibrid, men se yon eta vrèman ki gen yon lè demokrat ladan. Vini ti bonnonm sa a ki rele, vini ti bonnonm sa a ki rele Donald Trump demen si Dye ve nan Kenosha, sa a pral ka genyen yon soulèvman, medam, mesye. Paske se yon sòt dagresyon, misye ap vin agrese mesye dam nan Kenosha yo. Ou pa ka Jacob Blake pa ka sot tonbe anba bal blan la, epi ou poko fè pyès deklarasyon serye, ou gentan ap vin di se disiplin, se lalwa. Konsa wi, misye gentan ap vini, l ap di w se lalwa. Nan Kenosha, l vle met prensip. Misye gon mòd li di w se ordre et la loi. La loi et l'ordre. Se sa l ap pwone pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E nou konn pèp ameriken pa renmen bri tapay. Depi l wè magazen l kase, depi l wè ke kay li boule, li fache, l fache, l pa bezwen konnen. Li prefere al vote yon moun ki pwomèt lòd e lalwa. E nou konnen pèp ameriken pa yon pèp ki dezòd. Depi gen lòd, depi gen lalwa, kè yo kontan. Pèp kanadyen an konsa tou. Se sof Ayiti, wi, kesyon de lalwa, yo pa bay sa enpòtans. Òdre, yo pa bay sa enpòtans. Aletranje, menm si nèg la ap woule yon machin, ou pa ka travèse lòt liy nan konsa konsa. Paske gen de liy fò l pwentiye pou ka chanje. Depi liy nan poko pwentiye, rete sou liy ou. Se konsa, e ak lòd la, e ak lòd la, e sa k lòd la. Lalwa se lè w respekte règleman enteryè peyi a. Se sa l ye, règleman enteryè peyi a, w respekte yo. Ou mache sou liy pou pa pile, oubyen ou mache sou pinga w pou pa pile si m te konnen. E sa l ye. Enben, Donald Trump nan lakou Kenosha demen si Dye ve, mèdam, mèsye, demen madi. Se gen pil jèn politisyen nan peyi a, sitou ti mesye dam inivèsite nan Wisconsin yo, yo di ke o wi, se kòmsi se yon agresyon l ye. Blak la sot tonbe la, gen piyaj, gen emit, olye ke pou misye fè de yon seri de deklarasyon pou l apeze lè choz, epi kòmsi la misye ap debake nan lakou Kenosha, epi l pral pwomèt lòd avèk lalwa. 3 novanm, mèdam, mèsye, èske Donald Trump ap disparèt anlè a? Nou poko konnen, men Joe Biden di l p ap sèvi a pyès ti diktatè nan rejyon an. Se yon mesaj klè l voye pou mwen menm bay Jovenel Moïse, men si l di sa, èske Jovenel Moïse gen dimansyon politik pou oubyen li ka konprann politik entènasyonal, mesaj sa a, c'est un message voilé. Men pokipe ameriken, se konsa yo ye. Depi gon moun pale kreyòl, menm si l te repibliken, depi l poze kandidati l, baton chokola y ap voye l reprezante. Kounye a la, si w mande m kiyès madam Sizèn ye Ayiti, èske l se demokrat oubyen l se repibliken? Nou pa konnen. Mande nenpòt kèl nèg ki nan Palè Nasyonal, c'est quoi la politique internationale des républicains? Oubyen la politique internationale républicaine, nou, li pa konnen. Mande l ki politik entènasyonal demokrat, li pa konnen. Sa yo voye ba yo, yo pran. Nou pa gen de espesyalis nan zafè politik entènasyonal ki pou poze, ki pou pran chèz yo chita, ki pou nan chanm yo ap reflechi peyi a sou le plan politik entènasyonal. Tout ti anbasadè yo voye, menm si pye yo kwochi, menm si ke yo pa t menm nilpa nan inivèsite, nan grand inivèsite Ozetazini Damerik. Bon, menm si Ayisyen an te pase la, li menm. Depi l wè ti blan je vèt la kale je l, li panse li siperyè. Bann enbesil. Ou menm Ayisyen k nan Kenosha demen si Dye ve, pa al fè dezòd baze pou pa nan pèdi lavi w paske Ayiti bezwen w. Kite blan regle afè l, nou menm sa n ap di w, n ap di w orevwa e a byento. Al branche radyo ki plis popilè a lè aktyèl la gras a avèk BBJ Entènasyonal, se Emansipasyon 90.7 FM. Di matant ou te rate emisyon an, ebyen men la. Nou te rate emisyon an.